Bonjou, bonswa, sa va depann de kilè w pral gade videyo sa. Non pa m se Marco L'incroyable, se toujou yon plezi pou m pote ribrik sa pou ou ki se ti koze sou atis yo. E kòman wikenn nan te ye? E wi, te gen anpil, anpil, anpil bèl aktivite pandan wikenn nan. Retou Djakout number one, epi konsè 25 35 Alan Cavé nan UBS Arena nan vil New York. E bèl pasaj T-Vice nan lakou Montréal, Canada. E bèl konsè Wid e Mebel Brun. E divizyon antre Tony Mix e Ti Babas. Pran ti chèz ba w chita, nou pral pale. Jan nou te anonse w deja nan kòmansman ti videyo a, yonn nan aktivite ki te make wikenn nan se te konsè 25 35 Alan Cavé ki te fèt nan UBS Arena nan vil New York, kote ki gen anpil atis ki te prezan, pami yo Richard Cavé, Nia, nou konnen ki te fè yon ti pase nan zen, Georgie Metellus, ansyèn chantez N-Garout e ki te fè yon ti pase nan zen tou, Alex Abella. Ou pa ka di siksè zen pou pa pale de Alex Abella, ebyen misye ki te prezan nan gran konsè sa, yon konsè ki te sold out menm avan ke konsè sa te kòmanse, moun yo te sòti an foul pou al enjoy konsè sa ke Alan Cavé te ofri gran piblik la. Nou felisite Alan Cavé pou bèl konsè sa, e konsè sa yo k ap kontinye, paske se pou make 25 an albòm Se pa pou dat e 35 an karyè Alan Cavé. Djakout number one, Djakout number one, nou konnen aprè anpil pale anpil, anpil chire pit, ebyen mesye yo ki te jwe nan El Rancho, yo te akonpanye de Crush de Junior Bonheur e Martine Alexandre. Retou a, èske se yon retou definitif oubyen se yon retou tanporè, men nou pa konnen, men mesye yo ki te jwe kanmenm, malgre gen kèk nan manm Djakout Number One yo ki pa t prezan, Alex Nozil pa t la, epi gen lòt nan manm yo ki pa t la, tankou Polo, misye pa t la tou, Ti Pouch pa t la. M panse Djakout Number One te pèfòme, kanbyen menm li rete pou n tann èske retou a se yon retou definitif. Genyen T-Vice, T-Vice ki te nan lakou Montréal, Canada, mesye yo ki te fè yon trè trè bèl bal. Nou konnen lè djaz yo desann Montréal, Canada, yo toujou fè moun, ebyen T-Vice, anpil moun te sòti pou al enjoy T-Vice nan lakou Montréal, Canada. Genyen Wid, Wid ki te an Ayiti aprè EP li ki separe, misye ki te akonpanye Mebel Brun, nou konnen ki gen albòm ni, yo te fè yon trè bèl konsè nan lakou El Rancho. Gwo zen nan Etchenmay, Ti Babas fas Tony Mix, anpil pale anpil, anpil toya voye, ebyen divizyon antre Ti Babas e Tony Mix, Ti Babas ki fè anpil revelasyon sou Tony Mix, li rete pou n tann, n ap swiv, e Tony Mix ki poko janm reponn. Gen anpil bèl bagay m panse k ap fèt nan biznis mizik lan. Anpil fanatik mizik ap mande pou Barikad Crew remix kanaval tout pou yo a, paske yo pa satisfè de tout lòt mizik ke atis yo soti pou kesyon koup di mond lan pou seleksyon an. Gen anpil lòt djaz ki te jwe pandan wikenn nan. Genyen Disip ki te jwe, genyen Bedjine and Kadilak ki te jwe, Klass te jwe. Pi fò djaz yo te jwe pandan wikenn nan, nou konnen Zile ki an Ayiti. Mèsi paske w te pran tan w, pran san w pou te tande ti koze sou atis yo. Pa bliye abòne ak Radio Télé Diamond nan sou Facebook ak YouTube. Mwen renmen nou anpil. Marco L'incroyable. Baw!